Mache nan fènwa ak dife nan je. Malfektè pè tonton kriye. Malè yo voye retounen sou tèt yo. Pa gen priyè, pa gen pawòl. Se jistis dife ki tonbe sou yo. Mwen se jij, mwen se egzekisyon. Nanm mwen se van, mwen pote destriksyon. Yo te touye yon pitit fi, men yo leve yon flanm. Koulye a tout vilaj la ap tande non. Zonbilip, zonbilip, m ap rele fò, eh, eh. Zonbilip, zonbilip, pèsonn p ap sove. Nan lari, nan rèv, yo tande vwa mwen. M ap vanje san yo jiskaske yo rann tout byen. Zonbilip, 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 eh, eh. Mwen pa anba lòd pèsonn, non, non. Zonbilip, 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 eh, eh. M ap mache nan fènwa ak dife nan je. Zonbilip, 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 eh, eh. Mwen pa anba lòd pèsonn, non, non. Zonbilip, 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 eh, eh. M ap mache nan fènwa ak dife nan je. Zonbilip, yon lanmò. Leve! Leve! Mazaka e! Aye mazaka pran! Mazaka e! Aye mazaka pran la! Djakout la nan do e pa kite chen mòde w! Joseph, leve kole! Panse se piyay? E kraze m! E sa w gen pou fè nèt? Rele tout dyab! Wi! Rele tout lwa! Mwen menm dyab poko kite m, pa kite m. Dyab bouzi pouza pa kite m. Fèmen dyòl ou la papa! Fèmen dyòl ou la! Mache nou lontan e ago e. Ti gran leve maten. Mache nou lontan e ago e. Minit dlo a ki dlo a mete wonga ladan de mefye moun sa yo. Dlo a ki dlo a mete wonga ladan de mefye moun sa yo. Fò de mefye moun sa yo, fò de mefye moun sa yo. Mefye moun sa yo. Kaka! Mennen moun Jina! Mennen moun w! Kenbe sa pou manman w, pou papa w. Epi manzè a manchèt la monchè! Poukisa nou te gen manchèt? Se dwòl! Aji! Manchèt! M di dyabo m kriminèl, m di dyabo m kriminèl, se pa mwen dyab la ap manje, lò m rete m anvi vole o m A kiyès w ap vole la? Kriminèl o, san m ap koule, kriminèl o, san m ap koule, ou pa wè m inosan la, san m ap koule. Tenten w ap pale! Matant vin demare menm non matant. Lage m. Ale, nou wè. Aksyon. Se ou demare l? Fas! Fas! Ale! Lage! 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 Koupe tèt li, koupe tèt li, koupe tèt li! Koupe tèt li anvan! Koupe tèt li monchè! Talè, talè, talè. Ale, ale, tchwe la! Gade tenten! Leve, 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 gason. Leve. Leve. Fè efò, fè efò. Pa ka leve non. Ay! Ay! Away! Woy! Ay! Mouri jodi a. Mwen menm, mwen menm, bagay sa rive. Woy! Woy! Kisa? Woy! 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 Mwen menm. Woy! Woy! Anmwey! Woy! Mwen menm, mwen menm. Zonbi a rive bat mwen. Woy! Santi, gen de modèl kalòt m pran nan men zonbi sa a. M pa kwè bò dan sa yo pa rache la menm. M pa kwè m gen bò dan sa yo menm. Se dwòl. Woy! Se dwòl, opere nou. M ap mouri wi. M ap mouri, se dwòl. Se dwòl. M pral rele l, paske kote nou ye la a, se sèl li menm ki ka vin sove nou la a. Wa Ezepe! Dina. Hein? Kinlove! Jina! Kinlove se ou vre? Jina! Jina vin pale avè m non Jina! Kinlove kote w te ye pitit mwen? Jina ki bò jwenn li Jina? Dina, lè w wè m fin pale ansanm avèk ou a m di jounen an pap pase e midi pap sonnen pou m pa jwenn Kinlove. Jina, ou moun ki tout moun sa? M ap mache, m ap mache, m pa konn ki bò pou m fè, ki bò pou m pa fè. Ou pa manje non. Lè m rive nan kafou bò kot ti magrit la, m santi se kòmsi se yon moun k ap gide m di m fè isit. Men m pa ka wè moun nan e m pa ka konprann. Jina. Se mache sèlman m ap mache, m ap mache, m al tonbe anba raje a. Kiyès m wè anba raje a? Waw. Hein? Se dwòl. E pa vre Jina, manti. Se dwòl ki gon manchèt nan men l. Li kenbe tèt Kenlove a lòt men an pou l koupe tèt Kenlove. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. An, sa vle di Jina, se nan men bwaron ansanm avèk tout se dwòl Kenlove te ye? Non sèlman sa, yo gentan fè gwo sakrifis ansanm avèk Kenlove. Kenlove! Kenlove! Mwen m di sa wi. Li jou ke m bese pa yon moun gade anba pla pye m. Fòl kraze m pa rele Jeff ankò. Kaka mesye. Pa gen pwoblèm. Tout moun ka panse sa yo panse de mwen menm. Jeff malfektè, wi m malfektè. Jeff kriyèl, wi m kriyèl. Mwen sèl bagay m ap di yon moun. Si tout fwa ou di m malfektè, veye kò w. Pa mwen m di yon moun yo pa fè m mal. Ou menase m, m ap manje w. Anperè! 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 Sa vle di Jina, se kout ou kout ou pa kout pou granmèsi non Jina. Ou kout kalalou sou koupyon wi Jina. Dina se ou pou pran timoun piti wi. M diw sa deja Dina pou jwenn se mache pou mache se chèche pou chèche. Jina, ou wè avèk ou menm la, m santi m 10 fanm, m pa bezwen nèg ankò non. Depwa m fin pèdi Jefò konsa la, avèk ou menm ki kanpe dèyè do m nan la, m posede mezi nèg dan le mond antye wi. Ebyen jan bagay la ye la Dina pa gen a sòti de la non. Ou pa santi kote lanmò Jefò a sòti a se la lanmò Fafane nan sòti. Se sa m santi menm wi, m ta pral di w sa wi Jina. M ta pral di w sa wi. Kounya la, w ap ban m rezon m. W ap ban m rezon m. M ba w rezon. W ap wè nèg sa yo se malfektè yo ye tout bon vre. Sa vle di, sa k fèt la la se te bwaron ak se dwòl ki te kanpe dèyè l? Si m pa al lakay mwen, m pase boutèy, m fè remèd pou Kenlove. Kenlove k ap mouri. Oh. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa vle di dlo a pa t ap janm seche nan je nou la vre? E ou k ap kriye, mwen m pa kriye pou lanmò paske m konnen lanmò, e pa mwen sèlman k ap genyen l. Epi wè pou derespektan sa moun sa yo fè a m gen pou m tounen kot dam atè a. Talè m kwaze ansanm avèk kòman yo rele l la Jeff la. Jeff oze li afwonte l ansanm avèk mwen wi. Ou baton. Si m pa konn sa m ye. Ou baton m pran nan men nèg sa yo. Ou baton mwen pran nan men nèg sa yo. Kòmsi pou m ta wè mwen menm, pou m ta anfas nèg sa yo kounya, pou m ap pran je m pou m ap gade nèg sa yo. E konsa w ap di m Kenlove poze m poze m nan? Kenlove, wè tout sa k rive a la tou? Se tèt di w wi. M pale pitit la maten midi a. M pale w plizyè fwa. Nèg yo bat mwen anpil wi. Nou gon jina konsa kanpe dèyè nou. Gen de bagay se mwen k ka regle l. Fre kò nou. Ou menm ou pa ka ladan l. Ata nou gon jina konsa la fre kò nou. Ou menm, m konnen timoun piti yo. Pa kite Kenlove soti. Pandansetan l ap fè ti bouyon pou li fè ti soup ba li. Pa gen pwoblèm. Pa kite Kenlove ap. M ap di bwaron mèsi. M ap di Sentwòl mèsi pou nan eta yo mete m nan. Men, m p ap ba w manti, matant. Wè, nou fèk kare pèdi Kenlove. Paske m p ap kite sa pase konsa menm! Ou p ap bay vag, Kenlove. Ou p ap bay vag. Se mwen k ta pou di w wi. Ki jan nèg sa yo maspinen m wi. Èske m pa pale ansanm avèk ou? E pa timoun ou ye, sa w konn nan bagay sa yo? Matant. Moun sa yo malfektè. Nan lè w parèt la matant. Se touye nèg sa yo ta pral touye m nèt wi. Anba zong, anba zong yo non. Dyeswa l wi. Ou pa konn sa k fè yo pa gentan touye w tou non. Pa gen pwoblèm. Bwaron mèsi. Pou zonbi a rive bat mwen, mwen menm. Mwen menm. Gason. Gason lakay. Anperè. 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 Zonbi a bat nou. Zonbi a bat nou. Nou mouri anperè. Gason. Zonbi a bat nou anperè. Pa gen dan. Pa gen dan ret nan dyòl mwen ankò. Matela, o Bondye. Mwen mande, konbyen ougan k ap fè sèvis nan lakou a? M pako parèt, kè yo sote. M pa te la o, mwen antre. Se dòl Sa vle di se, m kwaze ansanm avèk se dòl, m ap mache, m ap rele Kinlove, m ap rele Kinlove. Tou kareman l kanpe pou l fè m eksplikasyon, li rale manchèt sou mwen deja wi. Kinlove se pitimi 100 gadò. Nou fèk kare ap bat Kinlove. M kontan pou nou. Bat mwen. Tout tan, tout tan nou ka bat mwen, bat mwen. Kinlove pa pale. E pa timoun ou ye? Ou rete la ou fout fon bagay m di w non. Men Jina Elik santi kou l pran yo wi, Jina Elik santi sa l pran wi. Se pa pou di m pa santi kou l pran yo non, m pa di lè timoun li ye gen de bagay se mwen k pou jere yo. N ap di m poze. Men nou konnen si nèg sa yo kwaze avè m yon dezyèm fwa ankò, nou konn kisa yo ka fè. Nou konn kisa yo ka fè. Epi dayè m kite w la m pa voye w nan bouk la pou mwen. Si w bezwen yon bagay, Di Dina sa pou Dina chèche wè m ap pote l ba ou. Ou pa bezwen soti pou mwen silvouplè. Non yo mèt touye m. Epi ou menm Dina m gen pou m fè yon deplase paske fò m al kot anperè a. Nou mèt touye m. Paske pou sa m sot pran la si m pa al kot anperè a m al chèche yon ti ranfò. Li pap bon pou mwen. Fò m chèche ni Sedwòl, ni Bowon pou m mare yo menm kote yo te mare m nan pou m bat nèg sa yo jiskase m met fen nan lavi nèg sa yo. Sa p ap pase konsa. Pa rete non. Jina kounye nou e ou menm ki tout fòs nou bò isi a la. Jina 100 ou menm nap mouri 100 ou menm nou pa gen lavi non 100 ou menm nap mouri ata Jina kante renmen ki fou renmen ki parèy sa hein epi antouka pou m al kote matant mwen pou m di kote l al pran pwen sa e kote l mache a pou l mache avè m sa vle di papa m mouri anvan l tap mouri l te rele Jina l te di Jina dènye grenn koze l tap di l la sa vle di se tout bagay sa l tap rele Jina. Epi mwen map goumen pou pi gran, map di an papa m mouri, li pa di m anyen, li pa di m anyen, se a Jina l chita lap pale tout koze se Jina. Men, Bwawon, pa priye Bondye, ou kwaze avè m ankò Bwawon, paske l pap dous nan men w menm, jwèt la pa piti nan men w Bwawon, paske mwen ou bat la pou m mande èske se ti kraboutou m te al vòlè, se ti kochon m te al pran. Se Bwawon gen tout bagay sa nan ponyèt li, epi antouka Kenlove vini map ouvri pòt la pote, paske m te jire m te di konsa. M pap ouvri pòt la 100 ou menm menm. Nèg yo bat mwen. Chèche w mennen pou. Nèg yo ale pou yo koupe tèt mwen. Mesye. Pa gen pwoblèm bwa. Mesye, enben vini m ap ouvri pòt la pou ka antre. M pa te la pou mwen antre. Nan 32 dan. On kat ki ka rete wi nan 32 dan m genyen an. M ale mande. Konbyen ou ki ka. ap fè sèvis yo nan lakou a. On kat nan krete pa 32 dan nan. Yè yo sote. Anmwey. M pa te la o. Mwen antre. Ay non. M pa te la o. Mwen rive. M prale mande. Konbyen ougan k ap fè sèvis yo nan lakou a? M pa konbat. Kè yo sote. M pa te la o. Mwen antre. M pa te la o. Mwen rive. M prale mande. Konbyen ougan k ap fè sèvis yo nan lakou a? M pa konbat. Kè yo sote. M pa te la o. Mwen antre. M pa te la o. Mwen rive. M prale mande. Konbyen ougan k ap fè sèvis yo nan lakou a? M pa konbat. Kè yo sote. M pa te la o. M pa te la o. Mwen rive. M prale mande. Mesye, kòman fè sa, mesye? Kòman fè sa rive? Anperè? Ay. M pa te la o. Mwen antre. Gen tan n ap bat avè dam nan. N ap bat a dam nan. Se rete nou rete. Nou wè zonbi parèt. Jina! Tout sa Jina ki lakòz! Jina! Sa vle di zonbi kache avè nou? Wi! Zonbi sa ban nou seri de modèl kalòt! Nan 32 danm nan m pa kwè pa 2 grenn danm rete. Nou pa rete tan non. Dyab poko fè, kote w te? Dyab poko fè! Epi ti mesye, m kwè ke depi nou vin tonbe nan bitasyon la, m ba nou garanti. Si nou pa t mouri lòt bò a, nou pa ka mouri ankò. Nou pa ka fout mouri ankò. E m toujou di sa, si nou fout mouri, m fout boule tout bagay. M boule tout bagay. Bawon! Kòm mazaka! Kòm mazaka genyen! Ki kaka sa? Ann ale chante! Pa kite chen mòde wey! Mazaka hey! Pa kite chen mòde wey! Mesye, mesye, sa se premye etap la. Sa se premye etap la, se bon. Nenpòt doulè nou santi a, oubyen fè silans. Pou pyès moun pa ta konnen se la mwen ye. M ap vini. M ap vini. Bawon! Silans. M konn tout doulè yo, m konn sa mwen dire. Se dwòl. Kenbe mouchwa sa. Bawon. M ap vini. Sa. Se sa. Se sa. Sa di nou pa pale. Oh! Kouman w ye? M anfòm. King-Love, kote w ye? M ap chèche w, m pa janm wè w la. Bon, m la, m anba raje, m anba pay. Cheri, sa fè konbyen jou m ap chèche w? M pa ka jwenn ou. Lè m wè m pa ka wè w, Se kot matant Dina a m ale. Matant Dina di m konsa, li menm l ap chèche w tou, l pa konn si w anwo, l pa konn si w anba. M mande matant Dina, èske se yon pwoblèm ou genyen, èske yo pa rele l, pa gon nimewo k rele l menm, kisa k pase? Matant Dina di m li pa konnen. M tèlman chèche, m chèche tout anba raje a, m pa ka jwenn ou. Ebyen, pou zak m te fè a, yo mete m nan prizon. Kounya yo, kè yo kontan kounya yo mete m deyò. Ebyen, Kenlove sa a ou t ap chèche a, Kenlove sa a yo te met Kenlove yon kote. Yo t ap bat li, yo t ap maltrete l. Ebyen, si tout fwa ou wè jounen jodi a Kenlove prezan sou la, gras avè Jina matant. Men kiyès ki te fè w bagay sa a menm? Ebyen pou m byen di w, nan bouk bò isi, m konnen l plen malfèktè ladann. Ebyen, m te kapab di se bwawon, se dwòl ki fè m sa. Wi, se bwawon, se dwòl. Paske se avè yo m te nan litij. M t ap konbat ansanm avè yo. Ebyen, m panse m pa konn kote bwawon an t ap soti, si se konplo yo. Paske se nan do m bwawon soti. Rete m rete m wè mouchwa pase nan figi m, epi m atè. Ebyen, jounen jodi a, men Kenlove. An, bwawon avèk se dwòl ki fè w aksyon sa a? Bwawon, se dwòl ki fè m aksyon. Hey! Enben, ni bwawon ni se dwòl nan bouk sa a, sa yo ye menm nan bouk sa a? Se yo k mèt latè, se yo k mèt syèl la. Sa w wè k sot pase w tou dè avanyè la, m konn pandan m ap sot lakay la, m prale kote ti fanm nan pou m al chèche yon bagay. Kounya la, m santi yon bagay frape m, m vin pa gen nanm sou mwen ankò, m pa konn kote m ye a kote m pa ye, m ap mache m pa konn kote m prale. Kounye a la, lè m rive pi ba la nan koridò pou antre pou al kay ti Jo a la, epi se la fè m santi yon bagay ki frape m, epi m santi yon bagay antre sou mwen. Devine dèyè kiyès m wè m ap mache non? Dèyè Bwawon! Ho, mesye! Men, nèg sa yo di se yo t mèt bouk la. Se nèg sa yo t mèt bouk la. Epi tou, se matant Jina wi ki vin mete m deyò. Non, m gon matant. An, pou nèg yo pran tan yo, yo nan bouk la y ap atake tout moun. Timoun bò isi a pa respekte moun. Yo youn pa respekte moun. Mwen Eliza. Hey. Kapo. Poukisa manmi? Saïka, an m poze w kesyon. Ou k granmoun nan oubyen mwen k timoun nan? Mwen menm ki timoun nan manmi. Manti, Saïka ou serye? Ou timoun? Ou si ke ou timoun? An ou timoun vre? E mwen timoun nan men Beliza. Nan, e mwen k timoun nan, se mwen k ret avè w, se sou lòd ou m ap mache. Paske si m pa t ap mache sou lòd ou, m pa t ap kwè w ap leve, w ap pati. Saïka! Saïka ankò, mwen menm m pale w, e m tounen pale w ankò. Zòrèy pa janm dwe twò long pou tèt li. Èske w tande sa m di w lan byen? Paske m kwè ke si se sou lòd mwen w ap mache, lè m pale ansanm avè w, m kwè w t ap eseye konprann, ou t ap tande tou. Paske m wè chak lè m di w yon pawòl, m wè w annik pran l ou pase l anba pye w, oubyen w pran l ou chita sou li. Lòt jou lè w pran ansanm avèk Niniz la, ou wè m te obsève w sevèman. Ou kontinye nan menm bagay la ankò. Men tankou ou menm Saïka, eritye w eritye manman w menm? Hein? Poukisa w di sa manmi Beliza? Kisa m fè la manmi Beliza? Di m kote w te ye? Achte m t al achte manmi Beliza. Se lè l ban m djaz sa l di m konsa se achte l t al achte a. Ou pa janm pa pran pretèks achte? Jina kote w? Jina. Jina vini pitit gen nouvèl vini. E pwoblèm kè kal sa m gen avè w la wi. Yon ti seriz m ta pral keyi la map. Jina mete m la. Jina mete m la Jina mete m la. Pawòl la rive nan zòrèy mwen Jina mesye yo kòmanse frape Jina. Ni bwawon ni sedwòl. Jina koze a gaye Jina. Jina nou kòmanse jwenn sa nou bezwen an Jina. M pa vin isi a pou danre non. Vini m vini nan bouk la. E pa tan m vin gaspiye non. Se yon misyon m vin ranpli. Monchè, w ap akonpli misyon an vre. E sa m vin fè a la tout tan m pa fini m pa prale non. Jina? M ka toujou al chache ranfò lakay mwen. Mesye yo kouche la, daprè mwen, pa gen leve pou yo non. Pa gen leve pou yo non Jina. De chwa l ye la wi, swa yo kite bouk la oubyen yo mouri. Ayayay! E menm si yo ta kite bouk la, Menm si se aprè dizan, ventan, moun sa yo gen pou yo pase mizè avan yo mouri. E menm si m ta mouri, kote yo antere m nan menm fanmi ap pot nouvèl ban mwen. Jina, ou menm ki tout moun sa? Ayy! Monchè, se kounye a m kòmanse wè lanbisyon sa m te genyen lè papa m t ap mouri l te rele w, l te ba w dènye koze sa m te gen lanbisyon, m te vle rache, m te vle boule. Monchè, si genlè si se te nan mwen bagay sa te vini, m pa t ap ka fè tout bagay sa yo w ap fè. Pou rive, pou fè yon seri de bagay, fò gen kran. Jina? Fò ka dakò lè w rive yon kote la yo ba w manje, menm si yon pla men ap sot nan manje a pou manje. M pa t ap ka fè tout bagay sa. Èske ou menm ou ka fè sa? M pa t ap kapab, m pa t ap gen kont, m pa t ap Fò dakò lè w rive yon kote la pou yo di w men diven epi lè w gade w wè se yon gode san yo ba w pou bwè. Jina? Se pa atè m soti. Daprè mwen menm Jina. Kote m pase pou m al kay amatè sa a? Se nan tou wòch wi m antre. Se sa m pral di w la wi Jina. Daprè mwen menm sa papa m te ba ou a, e pa sèl li non k sou ou. E pa sèl li non. Ou gen rezon ou te kite bò isi a. Gen 1, gen 2, gen 3, gen 4, gen 5, gen 6, gen 7, gen 10 jiska X. Se ou k pral chèche. Jina. Epi mache chèche pa dòmi san soupe. Antouka mwen m fyè de ou wi Jina. Mwen menm kot sa m ap mache chèche a. Mwen m fyè de ou wi Jina. Pwoteksyon. Pa gen kote m rive m pa lonmen non non Jina. Dina, sou sa. Make sa menm si m ta mouri jodi a la. Lanmò Fafane nan p ap pase konsa. Fanm yo pap gaspiye lavi Fafane pou konsa. Yo pap gaspiye lavi Fafane pou granmesi. E nenpòt moun jan m toujou di w li a ki te di wi fò Fafane mouri. E lè y ap mouri y ap depale y ap di se Fafane. Fafane wi, men ni wi Fafane wi m te tchwe. Men Fafane wi, e pou yo wè zonbi a kanpe viv wa devan yo. Paske gen de bagay se derespektan. Ou gen bèl pitit fi w konsa ki ta pou leve w atè a. On sèl grenn pitit ou genyen. On sèl grenn nan. Gade nan laj ou rive. Ou pa konn si Bondye ap ba w pitit ankò. Jina m pa bezwen mouche ankò Jina m di w sa deja. Epi kote m genyen w dèyè m nan la mwen menm ou konble tout vid mwen Jina. Ou konble tout vid mwen. M pa kache di w sa. Wè mwen menm ki gen 3 pitit. On moun ou ta manyen plim sou do youn nan timoun mwen yo. M ap vole avè w gwo midi. Ou pwouve sa wi. Ou pwouve sa wi. Ou sonje lè m pa plonmen non manzè. Pa lonmen non. Te soti pou n te manje dènye ti pitit mwen. Lè m gade m fè anwo m fè anba m pa ka jwenn solisyon. A la dènyè minit, m al kot on amatè. Amatè a di m fout ti poul dèyè manman pou m vòlè. M vire anwo, m vire anba, m pa wè kote pou m pase. Antre m antre nan yon nich poul. M vòlè yon ti poul. Nan kilòt mwen m te ale, gen gwo midi m fè manzè panse l ap vole sou do kay mwen epi se sou pitit li m fè manzè manje. Anben Jina, antouka, bab, mete bab ou alatranp. Mete zòrèy ou alekout pou tande sa k gen pou pase. Men sèlman Dina m di sispann mache. M p ap mache. Sispann mache epi chita. Sa m tande a la m pa t ka. Menm si w tande yon bagay, antre la, soti. Sa m te tande a la Jina m pa t ka kenbe l pou m pa t di sa. Epi pa la Kinlove, m di w pa kite Kinlove soti. M pa la avè l. Paske mwen menm sa k fè m pa fè Kinlove rete la, m gen bagay nan lakou a la Kinlove se jèn gason m ye talè l al nan fanm li vin moute sou afè m la. Li gen dwa gen foli la, li mennen yon fanm la, li vin gate bagay mwen anndan, oubyen li pati l kite pòt mwen ouvri, e sak fè m pa demere a mwen. Anben Jina, kontinye batay. Pa gen silans wi. Pa gen silans. On est la. Ann pale. Depi w wè l ale l ap tounen. Mwen kwè ladann. Genlè kèk dòz al dèyè. Ahan, dòz la dèyè. Ou wè m annik entèveni la rapid. Nou pa ka mouri ankò. Si nou pa t mouri Si m pa ta antere sa, m t ap regrèt nan vi m. Si nou pa t mouri lòt bwa se dwòl, nou pa ka mouri non. Jamè. Se kounye a w pral di m djab. Se kounye a w pral di m kriminèl. Ti bebe a mèt pa fè m anyen m ap fout tye l. Oh! Li bat mwen. Si se pa t antere sa la, kote nou ye la? Ha! Li te fè. Nou te gen bwa, gen bannann nou. Jina panse li t ap fin avè nou. Enben, nou te gen anperè Jeff. Sa n ap pase la? Pa pale. Nou gentan febli la wi, kote nou kriye a la? Enben, anperè a ban n fòs. Fòs! Touche l touche m nan. M santi m djanm! M ap tann di vini. Ah! Men nèg sa yo, men kisa nèg sa yo ye menm? Èske se nèg sa yo te ki se mèt latè? Èske se nèg sa yo k ap dirije latè? Pou jounen jodi a, pou nèg sa yo ap atake tout moun? Ebyen, m pa kache di w, genlè mwen menm nèg sa yo, mwen m pa konn, mwen menm se dwòl ansanm avèk Bwawon, mwen m pa konn sa k pase. Sa vle di? Sa k ap di, mwen m pa konn. Bwawon, pwazo w, li rale mouchwa l, li fè l sa l konnen ansanm avè w. Men nan kisa w te ye avèk Bwawon? M pa t nan anyen ansanm avèk Bwawon, se tou dènyèman la pandan m ap pase, epi Bwawon kanpe m sou wout mwen, l ap betize m. Kounya la pandan l ap betize, o l renmen m, o m pa vle renmen avè l, li sesi sela bon. Kounya m tire l on kalòt. Kounya li di m konsa, o, on bon m kalòt, m ap fè w peye kalòt la kounya la. Pandan m al kot papa m, papa m kwaze avèk Bwawon, li di Bwawon, l ap pale a Bwawon bagay sa yo. Kounya la, Bwawon di enben oke, pa gen pwoblèm. Enben se sa, sa w tande a la, se gade m gade m pa konn sa Bwawon ta pral fè avè m, m pa konn sa l ta pral fè avè m. Men, Bondye nan syèl la avèk sa m pa wè yo, matant Jina te vin parèt, matant Jina sove m anba men Bwawon. M te ka di apre Dye se Jina. Apre Dye se Jina matant mwen. Paske, wè kote Jina ye, dezòd pa ka fèt. Pa gen dezòd. Kounya la yo mete w kote w pa manje. M p ap ba w manti, nèg yo tèlman maltrete m, menm anndan m pa gen. Pou jan nèg yo maltrete m, m pa gen pwoblèm. Nèg yo fè sa yo konnen ansanm avè m. Matant mwen Jina mete m deyò avèk ginen yo. Men sèlman, sèlman jou rele jou a, m p ap ba w manti. Ayayay. Yo pa t gentan touye Kenlove, men jou lè nèg sa yo kite m anfas yo, se swa ke yo tou foure tou mete tèt yo, oubyen mwen menm tou, yo tou vide m atè. Paske m p ap kite bagay la pase konsa. Pa pran nan bagay sa yo pou mesye sa yo al pran w ankò, al mete w kote w al Nan kisa m te ye ansanm avè yo? An nèg yo fin ranje kò yo la, yo touye Fafàn. E yo bezwen pase pran m tou? Non monchè, yo pa t gentan touye m, yo p ap touye m. Franchman, m pral chita yon kote, m p ap mache nan bouk la ankò, paske moun sa yo vle atake tout moun. Men kounya la, Bondye, m pa konnen genlè menm papa moun sa yo kanpe pou yo atake m. Bon, sa pou m fè la ankò? Bon, malfèktè yo ye. Malfèktè pa gen limit non. Frè mwen, m di sa, i ka pa mache. Manman m pale, m pral yon ti jan chita paske moun sa yo kote w wè yo lage nan bouk la la, yo lage pou tout moun. Malfèktè gen limit. Se lè ke ou mete do malfèktè a atè. Ou wè tout tan ke ou pa mete do l atè, li fèk kare ap manje moun wi. Antoulèka, e m pral kote yon patnè m anba a la. Ou menm ki kote ou ta pral la? Se lakay ou an m ta prale wi. Ebyen degaje w. Paske m t al kot matant Dina, m pa t vle di l si m ta pral lakay ou a, kounya la se lakay ou a m ta prale pou m al. Degaje w pou w retounen lakay ou. E fè pridan. Fè pridan ankò. Deja ou wè sa k ap pase nan bouk bò isi. M p ap di w anyen ankò. M te kontan wè w. Oke? Degaje w al lakay. Ou wè sa Ika? Ou wè kisa k ap pase nan bouk lan la? Se Niniz ki fè 4 kat bò isi a. Niniz ap pase anba flo. Niniz menase. Alevwa ou menm ki soti nan ri pale pa lòt, ki ateri ou vin la. Ou pa konn sa k ap pase nan bouk lan, ou se mache prenmennen, epi aprè sa pou fanmi manman w yo ka vin kanpe pou yo vin di e bèlmè k te sesi, bèlmè k te sela, se mwen k koz, ou wè mwen menm, Saïka. E dènye fwa m pale ansanm avèk ou, m obsève w pou mache. Èske w tande sa m di w lan? Wi manmi Belize. Èske w tande sa m di w la? Wi manmi Belize. Paske m santi gèlè se nan dèryè w ou tande e pa nan zòrèy ou ou tande. Paske gèlè fò m fè son an sòti nan dèryè w pou l ka sòti nan tou zòrèy ou. M p ap fè sa ankò manmi Belize. Ou p ap fè sa ankò? Non. Ou p ap fè sa ankò Saïka? M p ap mache ankò non manmi Belize. Paske m kwè ke w ka tande kisa nèg ki gen non k rele Bwawon an, kisa l fè Niniz. E w okouran de sa? E bon, w ap pede mache aprè sa mwen menm. Pou fanmi w yo ka vin konprann ke y ap vin kanpe pou yo leve pye yo met sou tèt mwen epi poutan manti yo p ap janm kapab. Yo p ap kapab non. Paske m santi w sanwont menm jan a manman w. Karaktè manman w. Manman w se yon fanm ki te tèlman sanwont, pa gen sanwont pase l. Li mouri l sanwont. Nan vivan l wi li te sanwont, alevwa nan lenmò l li sanwont. Pou leta sa pou l fè w nan yon eta parèy konsa, m pa ta swete w ta pran santiman manman w nan non. M ta renmen w ta fè yon moun. Se paske w devan m nan. Grimas. Ti tenten an se chita fè m pale anpil. Li te kite pou manman n nan k pou te pale anpil, mwen e mwen menm e zo lestomak mwen m wè l vin kanpe pou l vin fè kraze. E mwen menm si w wè sa mwen menm lestomak mwen p ap kraze avèk ou non mwen menm. Ninis p ap kase lestomak mwen ou ta panse sa ou k ta vin kase lestomak mwen. Vèmin menm jan a manman w, sanwont.